Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de kilè w ap gade videyo a. Si se sou Facebook, paj Remèd Natirèl la w ap swiv mwen. Si w abòne deja, m di w mèsi. Si w poko tou, w ap wè yon ti dwèt an gri, peze sou li. Depi w deja wè l an ble, ou deja abòne. Si se sou YouTube, Vanou Dorvilus Officiel la tou w ap swiv mwen. Si w abòne deja, ou peze ti klòch la, m di w mèsi. Men si w poko fè sa, w ap wè enskrivese oubyen s'abonner oubyen subscribe. W ap peze sou li, w ap aktive ti klòch la. Chak m poste yon nouvo videyo, w ap ka asiste l ansanm avè m. Jodi an, m vin pale nou de yon, kòm dabitid m toujou di nou gen plizyè tip de enfeksyon. Jodi a, m vin pale nou de yon enfeksyon ki rele papiyòm ou papiyomaviris oubyen HPV. Ou ka konnen enfeksyon sa, ebyen se de enfeksyon sa m vin pale w jodi a. Avan m antre byen fon nan videyo a, m ap di w, si w gen posiblite ou kapab voye etwal pou ede paj la avanse, fè sa, paske èd ou konte pou mwen anpil. Epi tou, si w ta vle achte pwodui ki fèt a baz de pwodui natirèl, m gen yon website ki gen plis ke 40 pwodui ou kapab achte pou ede m avanse ak travay la. M gen pwodui pou kase vant, pou pran pwa, pou gason ki pa gen bann, pwodui pou cheve, pou zong, e pou strès, pou tansyon, pou bouste sistèm, elatriye. Lè w antre sou paj la, w ap wè website lan. Si toutfwa tou, ou pa ta tonbe sou li, ou ka ekri m prive sou paj la menm, messenger paj la menm. Aprè sa, m ap fè w pa de website lan, w ap fè m vann yon pwodui pou m kapab kontinye fè travay la pi byen ke jan m deja kòmanse fè l la. Ebyen, m ap bay yon ti kout definisyon epi sentom HPV, epi aprè pou m pale w kijan ou kapab fè pou jwenn yon amelyorasyon ansanm avèk li. Le virus du papillome ou papillomavirus humain, VPH ou HPV en anglais, est une maladie sexuellement transmissible. Elle peut se transformer en cancer dans certains cas, comme l'affirme cette étude réalisée par la Bibliothèque nationale publique des États-Unis. Il est très important d'effectuer un traitement adéquat afin que le virus ne se reproduise pas dans l'organisme. Sa vle di yo di w HPV a se yon maladi seksyèlman transmisib, sa vle di ou ka pran li, yon moun ka genyen epi li transmèt li ba ou, e si toutfwa ou pa fè demach lè ou gen enfeksyon HPV pou ta va retire li nan òganism lan, li ka transfòme an kansè. Ebyen ok. Condylome, symptômes d'infection par les HPV à faible risque de cancer. Les condylomes sont des verrues qui se manifestent sous forme de petites bosses sur la peau ou les muqueuses des organes génitaux, pénis, scrotum, vulve, vagin, anus, parfois de la gorge. Ebyen ok, nou pwale byen prese pou nou pale w ki efè lay gen lè w genyen sentom enfeksyon HPV. Les bienfaits de l'ail pour notre santé sont innombrables. C'est un puissant antimicrobien comme l'affirme cette étude grâce à l'action de l'allicine, l'un de ses principaux composants. E kòman ou kapab itilize lay lè ou genyen HPV? Mwen m pa twò enterese, yo di ou kapab itilize l kri, men mwen m pa twò enterese paske lay se yon bagay ki fò anpil. M plis konseye w ou kapab bouyi lay la, e menm lè w ap fè manje itilize lay la plis pou w kapab jwenn antibakteryen ki genyen, antimikwobyen, antibakteryen ki genyen nan lay la pou kapab ede w lite kont HPV, bouyi l, bwè, itilize l nan manje e fè twalèt ou ansanm avèk li, m toujou konseye w paske mwen menm m pa janm sispann chak swa lè m pral dòmi pou m chofe dlo, koupe yon 2 grenn lay mete ladan fè twalèt mwen malgre pafwa m konn fè ale lopital yo di m pa gen enfeksyon men m pa janm sispann fè sa ebyen se konsa ou kapab itilize lay plis pou HPV itilize l nan manje bouyi l bwè. fè twalèt ansanm avè l, yo di ou ka itilize l kri, men mwen m pa twò konseye sa, paske lay se yon bagay ki fò anpil, m pa wè kòman m apral kenbe grenn lay pou m manje tou kri. Ok, n ap avanse. M pa konnen si w konnen sa ki rele pwopolis. Yo di w, il suffit de prendre une cuillère à soupe de propolis ou de miel tous les matins à jeun, avan w manje. Ou kapab itilize pwopolis la ansanm avèk biskwi tou, sa vle di lè w ap manje biskwi. Ou kapab itilize yon kiyè soup de pwopolis ansanm avèk yon kiyè myèl, ou melanje yo ansanm chak maten a jen avan ou manje. Epi ankò, ji zoranj. Ces jus ont une forte tenue en vitamine C, une vitamine qui aide les défenses et constitue un nutriment essentiel de tout régime alimentaire, sans l'idéal est de les consommer le matin à jeun. Avan w manje, ou ka bwè yon vè ji zoranj chak maten, paske ji zoranj lan li l ap ede w pou bouste sistèm nan lè w genyen sa ki rele HPV. Ok, en somme, le papillomavirus humain est un problème de santé très répandu et dans de nombreux cas silencieux, il est essentiel de le détecter le plus tôt possible. Ok. Lòt remèd ou kapab fè ankò an ka de HPV. W ap bezwen lwil risin. Risin, m di nou se lwil maskriti Ayiti. Epi w ap bezwen sa ki rele bikabonat de soud. M te di w lay, m te di w bikabonat de soud, epi ansanm avèk lwil risin oubyen lwil maskriti. Kisa w ap fè? W ap pran yon kiyè lwil maskriti, w ap pran yon demi kiyè kabonat, w ap mete l ladan l, epi w ap delye li, jan yo konn di a, w ap melanje yo ansanm, epi lè ou fin melanje yo ansanm, ou ka pran yon ti koton, ou tape nan likid la, epi ou mete l anndan vajen ou an ka de HPV. Ebyen ok cheri m yo, se ti remèd sa yo m te pote pou ou si toutfwa ou ta va ap soufri ansanm avèk papillomavirus oubyen HPV. M di w mèsi paske ou pral gade videyo a, w ap ban m yon like, w ap kite yon kòmantè ki pozitif pou mwen. Lè ou fin gade l, w ap pataje l ansanm avèk yon zanmi oubyen yon fanmi pou yo kapab wè travay la. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!